Si yon moun pa gade, pa gon jou lè m sot lopital la pou m pa pale de Jezi. Sa vle di si w wè w fenk vini la, se kounye a w fenk parèt. Tout jounen m ap pale de Bondye, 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 Jezi Kris, Jezi Kris. M ap esplike w byen, pa vin pran pòz se sèl ou menm ki konnen Bondye pase m. Eskize m wi. Atansyon ak sa n ap ekri sou Facebook anba live mwen. Paske m di w live sa no kritik. Pa gen kritik. Tande! Men m kenbe, m te kenbe pwomès mwen, m te di Jezi jou w geri m m ap chante pou ou. Pa vin pran pòz se nou menm ki nan Jezi, woy, sesi, se, jodi a l ka pou mwen, jodi a ou ka wè se mwen k lopital, demen se se pou ou l ye. Tonbe dyab la, béni soit l'Éternel, Psaume 23, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien, il me fait reposer dans les verts pâturages. Kounye a n ap pran pòz se nou menm ki pi bon moun. Viktwa a se pou mwen li ye cheri. Bon m retire kòmantè sa. Ya e pa moun ki renmen m bay. Kan m lopital m konnen Bondye. Depi medam konbyen fwa nou wè m lakay mwen chak dimanch nou wè m ap temwanye. Kan m malad m konn Bondye cheri m konn Bondye pase w. Paske mwen menm on fanm salte tankou m ban m esplike w byen kounya m ap reponn ou. Yon fanm ki fè anpil salte nan lavi l. M ap montre w salte m sa m konn fè. Salte m lè m wè bèl ti medam yo m blage yo. Mache kay gangan. Vòlè mari moun. Epi fout yo maji, pran tout sa ki nan pòch yo. Ban m esplike w byen. Mache nan pye sen. Pa gon gangan Okap m pa konnen. M konn tout gangan ki gen Okap. M konn tout gangan ki gen Obòy. Sa vle di ban m esplike w byen. Si m, bon, vòlè mari moun yo, se nan sa m pi fò anpil. Lè m mare yon nèg, m fout li 4 kout maraj. Mwen mare l avèk ni pope. Mwen mete l chita, mwen kòmande l. Mwen di gade fè sa. Si w fè sa, w ap jwenn mwen. Sa vle di, tout sa yo m te konn fè yo a, mwen fè yo paske m te bezwen. Kan m fin fè yo, m pa bezwen nèg la. Sa vle di, ki kaka n ap vin pale la, n ap vin di ankò dèk kan m malad, m konnen Bondye. Si Bondye, Bondye pi renmen m pase w wi, Bondye konn salte mwen wi. Mwen prezante m toutouni. Ki peche m ye? M se yon dènye grenn pechè devan Bondye wi. Men, Bondye konnen peche m yo. Kote Bondye mete m? Malgre li wè m fè kansè, li pa kite m mouri. Hein? Bondye wè m malad, li pa kite m mouri. W ap vin di, oh, se lè m malad m konn Bondye. Si Bondye pa t renmen m, ou pa t gade pou wè lè m leve kanpe kisa m fè? Bèl mesaj mwen pase pou li, mwen chante pou li. Konbyen moun ki toujou wè m ap preche levanjil la depi lè m sot sou kabann lopital la? Hein? Atansyon, pa vin fè m fache avèk ou non cheri, eskize m p ap fè kòlè. Padon, eskize moun yo. Retire ti tonton tris yo silteplè. Ti tonton kè kontan. Gen sitiyasyon ki rive nan lavi w, ou pa nan afè mete dlo nan je w ti tonton tris. Ay madanm! Kanpe, mete mizik, danse, epi kontan. Se sa pou gen nan lè w malad. Hein? M p ap okipe nou, paske nou p ap janm ka gen fòs sa mwen genyen an, kouraj mwen genyen an, nou p ap janm genyen l. Pandan m ap di sa, ban m fè yon ti gouyad pou nou. Eskize m. E vre wi. Satan vini tout jan pou detounen w. Sa k ap pase w nan piga. Sa pou m pè a. Bon m se yon jèn fanm pou kont mwen nan yon peyi blan. Gade, lè m gade m wè y ap pran kò m, gade medam di mesye, tout sa yo se yon fucking bagay y ap mete nan kò m, aparèy ankò pral nan kò m. M di m pa pè anyen. Mwen pa pè anyen. I don't pè nothing. Mwen pa pè anyen. Lè m gade m di Jezi, wè tan sa, 5 semèn sa m ap fè la, epi pou m wè 5 semèn sa la, pou m pa wè ti pitit mwen Alejandro, epi pou m chita, m sesi, m pral vin strese, m di non, ban m monte sou Facebook mwen, ban m bay blag avèk ti fanatik mwen yo, ban m vin pale avèk nou, m a santi m byen tankou se ann Ayiti m ye. Lè w malad nan peyi blan ou pa gen pèsòn, pa gen bagay ki fè w chagren konsa. Men si m t Ayiti m mouri lontan, paske moun Ayiti, doktè Ayiti t ap gentan touye m lontan. Non, dezyèm fwa, premye fwa nou te pase, dezyèm fwa n ap pase. Premye fwa mwen te pase nan kansè a, dezyèm fwa ankò, Jezi. gentan ekri l. Mwen pa pè anyen. Mwen pa pè anyen ankò. Mwen pa pè anyen ankò. Mwen pa pè maladi yo. Mwen pa pè soufrans yo. Mwen deja konnen yo. Paske mwen te pou yo. Hey, men mizik la. Mwen premye fwa mwen te pase. Dezyèm fwa mwen pase. Mwen konnen kout piki. Mwen konnen medikaman. Mwen konn pipi, twalèt, daypè, dyare. Sa se mizik mwen. Mwen pa pè anyen. Mwen pa pè maladi. Mwen pa pè soufrans yo. Mwen pa pè anyen. Mwen pa pè anyen. Paske mwen konnen yo. Mwen konn yo, mwen konnen yo. Mwen konnen yo, cheri. Mizik lan di w, mwen konnen yo, mwen konnen m te mete daypè, mwen konnen m te kouche sou kabann lopital deja, sa pa ka fè m pè. Yon fanm vanyan ap di nou sa, Bondye konnen yo deja. M ap esplike w byen, pi gen dwa pè. Keseswa sa k ap vin nan lavi w lan, ou dwe rete fèm. Rete fèm. Ou gon Bondye avèk ou. Ou gon Jezi Kris k ap gade w. Pèsòn pa ka fè w pè. Pouki ou pè? Mwen menm mwen pa pè. Mwen pa pè. Si yo di m antre nan yon dife la, dife a pral boule m, m gentan mete non Bondye devan m, m di Jezi, men dife. Ou devan, mwen dèyè. Sa vle di mwen pa pè. Ou pa gen dwa pè. Moun ki pè, ki malad, ki pè, ki pa vle ale kay doktè paske pou doktè pa ba yo move nouvèl. Gade, l ap twò ta pou w al tcheke doktè. Enben se sa m ap di w la. Mwen pa pè anyen. E la m pral kale kò m. E la m pral fè videyo. E la m pral montre tout fanatik, tout moun ki gen pou peye m, yo pa peye m pou mwa sa paske mwen pa lakay mwen, mwen lopital. Ti pitit, ti fi chèch lan, m konnen n ap gade m la. Konbyen de moun ki gade m, konbyen de moun k ap kriye? Piga nou mete dlo nan je nou paske mwen menm m pa pè pou tèt mwen. M pa pè. Mwen pase yo deja. Mwen pase, m ap repase yo. Mwen pa pè. Poukisa m pa pè? Paske m konnen ke ki moun mwen ye. Paske m konnen kiyès mwen ye. Non m se Nina Maïcha, yon fanm vanyan, yon fanm timoun kobòy ki leve nan raje. Enben m konnen kiyès mwen ye. Sa vle di m pa gen dwa pè. Nou pa gen dwa pè anyen. Mwen pa pè. Mwen pa pè. Nou pa pè. Mwen pa pè. Mwen pa pè. Jasi, sa k ap fèt, cheri? Jasi Ble. Mwen pa pè. Ou wè kòman m rele mizik lan? Mwen pa pè anyen. Mwen pa pè maladi, kansè. Mwen pa pè li. Paske se tèkste Bondye ap tèkste w, pi lwòs ou gen fòs, ou ka soufri. Ou ka soufri oubyen ou pa ka soufri. Enben, ki etap Bondye ba ou? Swa ke l fout ou aksidan, swa ke ou fè yon aksidan ou mouri, oubyen swa ke w sou kabann lopital, tout jounen se moute w ap moute sou kabann lopital, w ap pase egzamen, premye egzamen, dezyèm egzamen, twazyèm egzamen, katriyèm egzamen, kote w rive? Ou toujou la, ou nan mizèrab. Pouki? Paske w poko fè bagay yo pèfèk. Kou w fin fè yo pèfèk, ou fini wi. Enben w pa gen dwa pè. Mete mwen menm, mwen pa pè si m ta rive sou kabann lopital menm jan ak Nina. Si m ta fè kansè tou, mwen pa pè. Nina ban m fòs. Nina ban m kouraj. Cheri, se pa silikon yo k fè m gen kansè. Bon m retire kòmantè w lan. Talè w sot fè yon vye kòmantè, kounye a w fè yon lòt kòmantè ankò. M ap pral bloke w tande. Mwen pa pè. Mwen pa pè anyen. Dyab la di mwen pa pè anyen. Mwen pa pè anyen. Parèt sou Facebook, apre 2 mwa n ap mande m sa nou genyen. Manmi Marie-Lourde, men li, men vye manman mwen genyen. Vye manman Marie-Lourde, bonswa cheri. Tande, mwen pa pè l, pa esplike nou anyen, gen moun k ap soufri la epi moun gen sekrè, tretman, m konn kòman m bwè medikaman m, m ap montre nou kòman m bwè medikaman m, m ap montre nou kòman m fè afè m, epi gen moun m ap ede, m ap ede yo tou. Gen moun ki dekouraje bwè medikaman, hein. Men, m bwè medikaman 4 fwa pa jou, m ap bwè medikaman. Mwen priye, mwen manje an byen, mwen pa nan diskisyon ak pèsonn. Sa vle di, jan m ye a, se konsa m dwe rete pou m viv. Wè, m pa sou Facebook, m di pandan m sou kabann lopital la la m ap moute sou Facebook. La se la m vle. Mwen vle fè mesaj sa pase pou tout moun k ap gade m, pou tout moun k ap swiv mwen. Pou lè m leve kanpe pou yo pa di, oh wi, li pa konn bay Bondye glwa, oh wi, li bliye Bondye. Manti. M se yon moun ki temwanye anpil. Lè m ap temwanye grandè Bondye, se 50 moun k ap gade m, 60 oubyen 80 moun. Hein? Tande! Mwen moute sou Facebook la la pou m di nou medam, mwen jwenn enplant lan. Yon moun ki ap viv an America, ki gen menm sistèm avèk mwen. E konnya mwen lopital la la mwen pa lakay mwen, mwen di nou konsa priye pou mwen. Si nou kapab priye. Nou priye, tout priye se priyè. Paske m konnen se fanmi mwen nou ye. Se fanmi mwen nou ye, lè nou priye pou mwen, sa vle di nou priye pou ti Nino, nou priye sesi, nou priye sela. Nou konnen, nou konnen se yon fanm vanyan m ye, m pa pè anyen. E Sitiyasyon an vini, mwen resevwa l. Pa poze m kesyon pou ki mwen lopital lan. Ou konn depi moun lopital ou pa ka pran tretman lakay ou. Sa vle di mwen la, m pa pè. Mwen pa pè ni kimoterapi yo, mwen pa pè ni vye medikaman m ap bwè yo, mwen pa pè tout soufrans mwen sot soufri yo, mwen prepase yo ankò, bon se yo k ap tounen l ankò, bon m pa pè yo, m konnen yo, m te pase nan yo deja. Kisa k pou fè m pè a? M pa ka pè pou yo. M ka jou ede m priye, m ka deyò a la, m ka sou kabann lopital lan la, m di w cheri, priye pou mwen. Ou ka priye pou mwen, m pa mande w 5 kòb. Hein? Nou wè m manje an byen, nou wè m pa nan zen Facebook, nou wè m pa nan diskisyon avèk pèsòn moun, nou wè m pa joure pèsòn, nou wè kòman m konpòte m, nou wè kòman m chita lakay mwen, m sesi, mwen jodi a m vle moute, bon, al chagren la. Kounye a, kouche sou kabann lopital la la, m pral chagren. Epi, menm gen Facebook mwen la m ka bay ti blag avèk nou, pandan 5 semèn m ap tann la, 5 semèn nan m ap pase la avèk nou la, pou nou fè kè m kontan, e se li k fè kè m kontan vre, kisa m ka fè ankò? Nou te gouye, m pral gouye pou m pa chagren. Danse, m ap danse pou m pa chagren, paske m p ap mouri. Mouri. Mwen pap mouri. Mwen gen yon misyon pou m ranpli. Mwen pap mouri. Mwen poko fin chante pou Bondye. Mwen pap mouri, paske mwen poko fin priye, m poko fin pale. Grandè Bondye mwen an, mwen pap mouri. Houhou! Mwen pap. E paske mwen m di m gon konfyans nan Bondye m lan, mwen gen Bondye, mwen fè Bondye konfyans nan keseswa moman m ye, se pou l toujou kanpe la avèk mwen, ni nan bon tan, ni nan move tan. Rete fanm vanyan, rete avèk kouraj ou. Ou menm ki malad tou, fè menm jan ak Nina, chante pandan lopital la, moutre pèp lan. Fè kè w kontan. Pa strese pou pèsonn moun. Paske si m te strese m pa la pandan 2 zan la m pa t ap viv avèk nou non. Paske lè maladi m lan te pran m se tonbe m tonbe. Wi. M tonbe. M pèdi fòs. E pandan m pèdi fòs, m te ka mouri nan menm lè a tou wi. Gade depi kilè, 2018, gade ki lè mwen, tout jounen m lopital. Tout jounen m lopital, tout jounen m ap moute lopital. M pa janm dekouraje. Bon kèk lè m pa dòmi pou m al lopital. E m la. Poukisa pou m pè la? Moman an vini, mwen resevwa l. Moman an vini, mwen resevwa l. M bay blag mwen sou Facebook, kan m lopital la, la. Men chanm lan, ban m montre nou chanm lan, ban m fè nou wè. Men chanm lan, wè. Men chanm lan kote m kouche, men aparèy mwen. Wè, ban m fè nou wè byen. Men aparèy mwen, nou wè? Tout kontwòl mwen la, wè? Èske nou wè? Tout afè m chita la menm jan avè nou tout la. Vle di nou wè plas mwen la ye, epi la se nan fenèt lan, sa se fenèt lan sa ye, deyò a, m ap gade deyò a, epi la se chanm mwen an sa. Nou wè chanm mwen an. Wè, la pa gen moun ki ka antre, pòt sa fèmen. Sa se yon pòt ki fèmen, nou wè l. Sa vle di mwen p ap mouri. Mwen p ap mouri. Tande guys. Èske nou wè? Ou pa ka fè anyen, ou pa ka soti deyò a, ou pa ka, e pa menm jan avè lakay mwen non. Lakay mwen ou ka soti, w al pran bon lè, men ou pa ka soti non. E nan prizon yo mete w. Lè m di nou prizon an, se prizon, ou pa ka soti lopital. Depi w lopital isi a la, sitou avèk maladi kowonaviris sa ki deyò a. E se kounye a m ka bay, kounye a m ka chita avèk nou pou m bay ti blag wi. Pou m bay ti blag, m griyen zo dan m avèk nou wi. Hein! Ah, ou konnen m pral panse avè sa k ap pase m yo, epi m pral vin tounen chèch, epi manje yo pa menm gou menm. Aay medam! Manje lopital sa yo pa gou. M oblije manje yo. Manje yo pa gen okenn gou guys. E mwen menm depi m tou piti m renmen manje m ki gou, ki gen bon ti piman, bon ti sitwon. Yo pa gou, men m manje yo. M manje yo cheri. Mizè pou nou lè nou malad o. Fòk nou manje manje sa yo. Yo pa gou o. Manje yo pa gou non guys. Lè manje yo pa gou konsa, mwen menm, m renmen bon ti manje m. M pa manje yo, epi m vin rete konsa, m vin ap demegri kon ti poul, ti poul ki pèdi fòs. Enben, kounya la, m ap sou Facebook, m ap manje manje m la. M ap pote deyò, m ap pote. Bon m paka soti deyò a guys. Kounya menm rad sa rad lopital lan wi. Wè konprann. Hein kè nou pa bezwen fè nou mal pou mwen. Yon sèl bagay map di nou priye. Pa pran pòz kè ou fè w mal pou yon lòt kadè pita ou menm ou menm ki pral lave boudanm. Humm. Pa pran pitye pou mwen paske menm pou tèt mwen m pa pran pitye. Pitye pou mwen. Das Leben ist schön. Mwen montre nou toujou si nou gen anvi wè. M kwè nou bezwen wè. Mwen montre nou toujou. Apa. Wè. Konpit la. E la. Aparèy mwen. E la m chita. Nou wè. Nou wè m vin pran ti tretman. M te esplike nou deja. M te di nou sa. M te di nou konsa, medam, m p ap lakay mwen pou yon 5 semèn, m ap vin pran tretman. M vin pran tretman. Sa se rad tretman ki sou mwen, rad lopital la. M vin pran tretman. Nou konn sa k rele tretman enplant. Priye pou mwen cheri. Priye pou mwen. Priye pou tretman an soti byen. Epi m ap fè foto tretman an tou wi. Hein? M ap fè foto tretman an lè l fini ok. Tande lè tretman an fini. E nan kou m y ap ban m li, y ap ban m li la. Lè yo vin, lè l vin, lè yo vin, lè l vin nan chanm nan m ap fè videyo, m ap vini live, m ap vin montre nou li. Tande! Gade, gade kòman figi m bèl, figi m plen, m gwosi. Hein? Nina bèl fanm, sa k ap fèt? Bèl fanm solid. Hein? Kote pou m pran apèl sa la? Pa, moun pa ka rele m la non. Hein? M wè guys. Tretman m vin pran. M vin pran tretman. Nou konn sa k rele tretman? Tretman enplant, enplantasyon. Enplantasyon li rele, li rele enplantasyon. M vin pran l. Ya, m vin pran l. Dat lan rive. Dat lan rive. Lè dat lan rive, tankou m ap pran l la pou 5 semèn si Bondye vle. 5 semèn kan m fin pran l, m al lakay mwen, m ap tounen menm kote m te ye ankò. Men se lè a ki rive. Nou pa bezwen fè mete kè nou sote, di anmwey maladi satan, woy dyab k ap manje. E pa dyab k ap manje w pitit a. Depi w malad se al lopital. Dyab pa ka fè m anyen. Humm. Hein? Dyab pa ka fè m anyen cheri. Yon sèl bagay m konnen, lè ou gen kouraj epi w panse pozitif, w ap geri. Pa panse negatif. M konnen gen anpil nan nou k ap kouri bri, woy men lopital, dyab la ap manje l, moun Facebook k ap manje l, moun Facebook.